Jodi an, se jou pou mwen pwofite, paske nou konnen m pa twò gen tan, pou m lage kèk remèd pou nou. Remèd sa ankò, mwen pral lage an, se remèd sa li bon pou moun ki pran nan pwazon, pou moun ki pran nan pwazon avèk pou moun ki pran nan cham. Ou santi w gon vant fè mal k ap trakase w, ou pa ka dòmi, vant ou ap tranche w, remèd sa li bon pou ou. Ou manje yon manje, ou pa gitan fè dijesyon, w al dòmi, ou gonfle nan vrè tèm nan, ou gonfle nan tèm kreyòl la, ou gonfle. Oubyen ou pa gitan fè dijesyon, tan pou manje a ta pran pou l dijere, ou pa gitan dijere l, li vin ap woule w, li vin ba w yon bagay nan tèm kreyòl lan ki rele rapòsi, w ap fè move gaz, ou gonfle kon di a moun yo, remèd sa li bon pou ou. Kon nou di an, pa bliye like chanèl lan, abòne avèk chanèl lan, epi pataje videyo yo. Answit nou pral di w ke remèd nou pral ba w lan se yon kòlgat, sa yo rele kòlgat, kòlgat de koulè blan, kòlgat blan, an espanyòl colgate blanco, colgate blanca ou blanco. W ap itilize li, w ap achte yon kòlgat. Si w gen yon moun ki gen doulè nan vant, oubyen yon moun ki pran pwazon, oubyen yon moun ki pran nan cham, oubyen yon moun ki manje pa dijere, li gonfle, achte yon kòlgat blan. Mwen pa di w achte ni lòt pat oubyen sa yo rele pasta dental yo, mwen di w achte yon kòlgat blan. Lè w fini, w ap bay moun nan bwè li entero. W ap bay bwè li nèt, w ap fè l prije li nan bouch li pou l bwè l. W ap fè l prije l nan bouch li pou l bwè l. Si se yon pwazon li bwè, l ap vomi epi l ap ba li dyare. Si se endijesyon li fè, si se gonfle l gonfle, l ap ba l dyare tanbyen, l ap ba l dyare epi l ap vomi. E l ap bay dyare epi doulè ap pase. Doulè ap pase. Si se vant fè mal, doulè ap pase. Si se yon cham, li ka vomi, li ap gen dyare tanbyen. Y por eso, jan n toujou di w lan, remèd sa yo se pa bagay nou rete konsa nou imajine, se bagay nou fè, nou pwouve yo e yo bay rezilta. Si e sèlman si ou ta gon moun kèlkonk ki nan sitiyasyon konsa ou fè li, nou menm se bagay nou fè, nou pwouve ki bay rezilta. Nou trete moun ansanm avèk yo, nou fè remèd pou moun e tanbyen lè nou gon pwoblèm nou trete tèt nou avè yo. Se pa bagay nou vin di w epi nou pa fè. Se bagay nou fè epi nou pataje l ansanm avè w pou ede w pou sove lavi w. Men sèl sa w gen pou fè pou nou menm, se ban nou yon abòne ak chanèl la, ban nou yon like, pataje videyo yo. Se sèl sa nou mande w. Nou pa mande w plis, nou pa mande w mwens. E nou mete nou disponib, nou mete entènèt nou, nou kreye tan malgre bagay yo pa fasil. Imajine w lè w ap jere yon ti bagay, ou pa gen tan vre. Men m kreye tan pou m fè videyo yo nan jan m kapab. Malgre nou pa gen yon bon kamera, se sou telefòn nou. Epi gen yon ansanm de bagay nou manke. Sa vle di nou degaje nou kanmenm pou nou fè sa n ka fè. Sa vle di, sa w gen pou fè pou nou an retou, se ban nou yon like, ban nou yon like, abòne ak chanèl la pou ka ankouraje nou. Se sa nou mande w, nou pa mande w plis ke sa. Nou di w konsa, w ap itilize yon kòlgat, kòlgat ki gen koulè blan, kòlgat blanch. Si moun nan pran nan pwazon, oubyen li pran nan cham, oubyen li gonfle, oubyen li, kòman m te ka di, li gen vant fè mal san rete, itilize kòlgat la ba li bwè l nèt. Epi una vez, San tèt chaje l ap pase. E vant fè mal la. E answit, pou moun ki pran nan pwazon yo, tanbyen, ou ka ba li bwè lèt. Ou ka ba li bwè yon boutèy lèt, yon bwat lèt, epi ou mete yon ti pousyè te ladan l. Yon bwat lèt, ou mete yon ti pousyè te ladan l, ou ba l bwè. Konsa tou ka ba li bwè l nan kleren, ou mete ti pousyè lèt, te a ladan l, epi ou chofe kleren an, ou ba li bwè l, una vez l ap vomi pwazon an oubyen l ap twalèt pwazon an. Sa vle di, sa nou pwouve, sa nou ba w la yo, se bagay ou ka poze nenpòt granmoun kesyon sou yo, ou ka ay pwouve, ay teste. Se pa bagay ki gen okenn efè segondè sou lavi w, se bagay natirèl ki ap bon pou ou, k ap sanye, k ap swanye tout sa w ta genyen kòm enfermo, enferma, e kòm maladi. Pou rezon sa, n ap di w ankò, si w poko gen Jezi nan lavi w, met Jezi nan lavi w. E si w genyen deja, prepare lavi w. Nou te kontan pou n t avè w jodi a. Jodi a, remèd sa se pou moun ki pran nan pwazon.